De mesye sa yo vòlè 387 mil dola ameriken. Johnson Napoléon tou pèdi 275 mil dola. Men youn nan bagay ki bay plis pwoblèm lan se paske Kenny Haiti, Tony Mix, Shabba, Roberto Martino, tout nèg sa yo se modèl misye. Se modèl John's Connection paske mesye yo arete a, misye se yon stylist. Misye gen pwòp mak rad li sou mache a. Sa vle di, misye se yon nèg ki trè trè enfliyan. Anpil moun ap mande, men poukisa misye al tonbe nan zak sal sa a? Kite m di w, kesyon scam nan se youn nan bagay ki bay anpil pwoblèm Etazini. Ou konnen l deja, objektif videyo n yo se pa pou n voye monte, men se pou nou kapab edike w sou sa ou pa t konnen oubyen pou n kapab fè limyè la ansanm. Non pa m se Elizier Alexis Jean Baptiste. Pral di w kisa dosye scam nan li menm li ye e lè yo arete yon moun nan dosye sa a e kisa ki kapab rive l. Yo konsidere scam kòm yon krim federal Ozetazini. Yon scam se yon zak manipilasyon kote yon moun itilize yon fo reyalite, fo enfòmasyon oswa fo emosyon pou kapab twonpe lòt moun avèk objektif pou yo kapab genyen lajan, avèk objektif pèsonèl pou yo kapab tire yon benefis. Nan langaj syantifik yo rele sa manipilasyon kognitif oubyen eksplwatasyon emosyonèl. Fò m di w se yon pakèt predatè sosyal ki itilize frajilite lòt moun pou yo kapab avanse avèk enterè pa yo. Sosyològ yo menm defini scam kòm yon aksyon antisosyal ki rantre nan kategori yo rele delenkans dijital menm krim transnasyonal. Kite m kitan di w gen anpil fòm scam, pami yo se romance scam kote moun nan rankontre avè w sou entènèt, lanmou tonbe epi sa w tande a vin gen yon konfyans ki etabli epi sa w tande a se tranzaksyon k ap fèt pandansetan moun nan se manipile l ap manipile w pa t janm gen santiman vre, pa t janm gen bagay konsa. Ou vin fè moun nan konfyans, ou vin pataje dè enfòmasyon avè l, tranzaksyon ap fèt, poutan se te yon scam. Lòt sa ki pi popilè se advance fee fraud. Ebyen ladann, yo fè w konnen ke swa ou genyen nan lotri, oubyen w jwenn viza, nenpòt lòt ki bagay, oswa yon travay, men avan ke w jwenn li, fòk ou kapab bay yon avans, fòk ou kapab voye yon kòb avan pou w kapab jwenn benefis la. Yo toujou di w kòb sa, swa se pou shipping, oubyen yon frè, pou nenpòt ki bagay. Yo ka di ok, ou genyen 5 milyon dola, men avan tou fò w voye 500 dola. Ou menm ki kontan, ou gitan voye l, epi sa w tande a, pa t gen bagay konsa. Lòt sa ki trè kouran se phishing, kote yo voye yon imèl ba ou, yon imèl ki sanble avèk yon imèl enstitisyon, yo voye l ba ou, ebyen otomatikman ou klike ladan l, yo gen aksè pou yo kapab vòlè modpas ou, epi otomatikman yo gen aksè avèk tout done w. Lòt sa ki egziste ankò li rele Ponzi, kote yo envite w pou kapab fè yon envestisman, yo fè w konnen ke w ap gen yon gwo sòm kòb. Wi, gen moun ki konn genyen kòb la vre, men se pa nou tout k ap genyen. Otomatikman gen moun k ap fè ti, k ap fè lajan ladan l vre, plis moun ap enterese pou kapab vin envesti, epi se konsa nèg yo lage pye yo. M kwè nou raple nou de CQR. Efektivman gen moun ki te kòmanse fè kòb, men se pa nou tout ki te fè kòb la. Nan sa ke yo arete John's Connection nan, se business email compromise. Moun sa yo yo menm, kisa yo fè? Yo imite email konpayi, yo fè tèt yo pase pou enstitisyon, pou moun k ap travay labank, ebyen ou pataje kèk enfòmasyon avè l, epi yo fè tranzaksyon sou kont ou. E ou konn vin tèlman fè nèg sa yo konfyans, paske yo montre w yo konnen sa y ap pale w de li a, ou konn menm asèpte fè de tranzaksyon ke yo mande w pou fè sou tèl kont, de tèl kont a tèl kont, ebyen sa w tande a, nèg yo gitan bon sou ou byen rapid. Ebyen, kisa k pase? Ebyen, Ozetazini gen yon pakèt lwa ki entèdi kesyon sa yo. Ebyen, lè w antre nan lojik scam sa, ou kapab pran soti 2 lane jiska 30 an prizon. E sa pral depan, li ka menm plis. Men nou pral wè chak kategori sa yo ansanm. Kite m di w. Gen 2 lwa ki kondane zak sa yo isit Ozetazini. Pami yo se 18 US Code Succession 1341 an. Li menm, se pou moun k ap twonpe moun atravè lapòs. Sa vle di, lè yo voye yon lèt lakay ou pou yo di w al fè tèl ou tèl bagay pandansetan se pa vre, se manti. La se kòd 18 US Code 1341 an, se li menm ki ouvri l. E li fè konnen ke moun nan kapab pran soti 2 jiska 30 lane prizon si yon moun pase pa lapòs pou l kapab fè fwod li a. Ebyen gen 18 US Code 1343 tou, li menm li pale de wire code. Ebyen li menm se lè yo twonpe w sou entènèt atravè telefòn, atravè yon imèl ou nenpòt lòt bagay elektwonik. Ebyen lwa sa a li menm li fè konnen ke lè yon moun viktim de sa, ou gen jiska 24 èdtan pou kapab ripòte sa bay enstitisyon kote yo pran kòb pou ou a, swa bank lan. Se nan sa, Johnson Napoléon li menm li te pèdi 275 mil dola. Kote yo te vòlè kòb la sou kont li, li ta pral vwayaje, 275 mil dola, se pa anpil. Kote li ta pral vwayaje, li pa t gitan rele bank lan pou l di sa, ebyen lè l retounen li pase nan bank lan, yo di l malerezman, nou wè se yon fwod vrèman, nou wè ou pèdi kòb la vrèman, men. Nou pa ka fè anyen pou ou paske 24 èdtan deja pase. Sa se wire fraud. An konklizyon, pa rapò avèk kantite kòb K Jones Connection pran sou kont viktim nan, gen posiblite pou l ta pase antre 2 a 30 an prizon. E menm plis paske li vòlè yon enstitisyon. Li pa sèlman vòlè dam nan, men li vòlè yon enstitisyon ki se yon bank.